Tout radyo, tout televizyon, tout TikTok, Twitter, YouTube, Instagram, medya an liy. M remèsye nou tout. Alò, prezans mwen jodi an, kòm nou tout konnen, te gen yon deblozay ki te fèt nan konstriksyon sa a, kote ke te genyen moun ki te vle akapare espas la. E mwen menm antanke delege depatmantal, te panse ansanm avèk vis delege nan, malerezman ki pa la prezantman. Epi nou te fè entèvansyon e nou te mete tout pwa nou nan balans lan antanke otorite depatmantal pou nou te ka fè echèk a sa k te pase a. E nou konnen tout sa ki te pase yo, m pa bezwen repete yo ankò, m di yo anpil, e trè souvan m di yo, m repete yo. Men kounye a la, m te fè demach oprè di gouvèneman pou nou menm nou te kab wè ke travay ki te fèt la, li pa te travay an ven. E jodi a, se yon fyète pou mwen menm, o nivo de la délégation du Nord, pou travay sa yo ki pral rebalanse. Paske fò m di nou ke m te konvoke moun firm OECC, ki yo te vin nan delegasyon an, e m te di yo ki dispozitif n ap pran pou nou reprann travay yo. Efektivman, yo te di m, ok, dans un délai de 15 jours, m te mande yo rapò, e te di yo t ap pote rapò vini, e jodi a, efektivman, me nou vini nan jou lansman e aktivite de reprise des travaux. Donk se sa ki make prezans mwen, se sa ki make prezans de prezidan, de konseye prezidan an la pèsòn de, o pèsòn de Fritz Alphonse Jean ki se prezidan konsèy prezidansyèl de tranzisyon an e avèk konseye prezidan Leslie Voltaire. E sitou sa ki pi enpòtan ankò, se ke nou genyen prezans anbasadè taywanè a, ki donk se Taywann menm ki sou plas, piske se yo k ap finanse pwojè a e se yo menm k ap la pou fè egzekisyon an. Ok? Donk se sa m te vle pou tout popilasyon an konnen. E m ap di tou pou moun ki rete nan zòn nan, moun ki rete nan aglomerasyon an, pou yo voye je sou travay k ap fèt la, paske ka genyen de, kòm ta di, de endividi ki mal entansyone, ki manke konprann efèvèsans travay k ap fèt la, pou yo ka vin fè deblozay. E lè sa a, piske se yonn premye benefisyè k ap genyen, se moun ki nan lokalite a. Donk se yo ki pou asime responsablite yo an tèm de siveyans pou pèmèt ke travay yo dewoule san pwoblèm, san difikilte. Delege, nan zòn kote nou ye la menm, sou tè kote nou ye la, se si kote tande batonye de lòd la teste nou, kisa w ap reponn? M pa gen pou m reponn komisè a, batonye a, paske batonye a konnen sa l t ap di yo tout se fo. Èske deja gen yon dat ki fikse pou yo fè yon lansman jodi a, men pou nou wè konkrè? Otomatikman travay la pral kòmanse. Otomatikman travay la ap kòmanse. Mesye le delege, li gen yon enkyetid mwen wè oprè de moun ki nan zòn nan, e kòm kwa ke yo pral kraze kay yo pou pran tè, e se ki sa w kapab di nan sa? M pa konnen sa, m pa okouran. Se tout sa m okouran de li, m ka pwononse m sou li. Ki mezi k ap pran a moun, antite ki kraze kloti nan vil? M te deja pran desizyon deja, m te òdone a la jistis pou pran tèl mezi ke de dwa. Raple mezi ankò, raple mezi. Mezi m te mande komisè di gouvèneman an, met tout moun ki enplike nan kesyon kraze mi lan, tout moun ki ta gen menm entansyon menm pou vin fè deblozay sou espas sa a, ke lajistis sevi kontre yo. Mèsi, delege. Vis delege, jodi a la ou prezan nan Komisè an plas la te transfere nan Nòdès, se yon lòt ki la. Bon, sa pa fè anyen, se kontinwite de Leta o nivo di depatman di Nò. Mèsi.